Avèk nou se Rada Grafika. Kisa sa vle di? Rada Grafika, nou tout konnen l deja. Men an atandan, nou pral montre nou kòman ke nou kapab li stati yon moun san ke li pa t wè ke nou li stati an. Men sa m vle di nou, nou pral li stati an san ke li p ap wè non nou nan lis moun ki te li stati l yo. Epi, pa bliye jan m sot di nou ankò, Rada Grafika, nou konnen sa l vle di, se mete bèl foto womantik ou nan mayo ou, fè tas, ou konprann, mete bèl foto nan tas ou, bèl foto nan kepi ou, bèl fraz ou, ou konprann. Epi, pa bliye, nou fè kat vizit, nou fè kat maryaj, nou fè logo, ki vle di nou fè foto nòmalman, netwaye foto, fè l parèt e beautiful, jan n ka di l lan. Ok, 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 nou p ap pran tan, nou pral montre nou sa ke nou pral prezante nou an. Ok, jan m sot di nou an, li stati yon moun san ke li pa t wè ke nou te li stati. E sou track sa n ap big up Corporation, bon bagay nèt, nou konnen. E se la nou kapab jwenn tout bagay nan enfòmatik, tout bagay nan website, ou konprann? Ann ale, ann ale, nou p ap pran tan, rapid vit, nou pral montre nou sou WhatsApp nou. N ap parèt la, nou prale nan reglaj pou tout moun ki itilize WhatsApp an fransè. So, m itilize l an fransè plis paske m alèz plis avèk fransè an, sorry. E n ap prale nan reglaj. Epi n ap prale nan kont WhatsApp. Tout moun ka wè l, e nan lòt WhatsApp li ka parèt pèsonèl, kont pèsonèl. Epi n ap prale klike sou li rapid vit. N ap prale nan konfidansyalite. E se pa tout WhatsApp ki parèt konsa, men kanmenm nou nan kapab eseye konprann. N ap ale nan konfidansyalite, sorry, epi n ap klike. Epi n ap prale konfime kèlke konfimasyon. Kòman? Men sa m vle di nou. Nou prale nan konfimasyon de lekti. Kidonk, li ouvri, nou prale fèmen l. Ok, li fèmen. Aprè, n ap prale nan akti. So, tout moun ki gen WhatsApp diferan, nou kapab swiv. Aprè vi a, aprè foto de pwofil, n ap gen akti. N ap prale nan akti, n ap klike sou li, n ap pral seleksyone pèsòn. Kan n fin seleksyone pèsòn, epi nou retounen. Nou retounen nèt a zewo. Epi nou prale sou stati moun nan. Pa egzanp, nou prale sou stati moun nan la. Pa egzanp, pa egzanp, pa egzanp, nou prale sou stati moun nan la. Nou prale sou stati an. Sou stati an. Epi m pran stati sa. Epi m li l. E rapid vit m desann. M vin desann. Ok. Epi nou prale wè ke moun nan ap li, l ap li stati nou, sorry, e ke li p ap wè non nou. Aprè, lè li fin fè sa, nou kapab retounen sou menm reglaj lan, sou menm kont lan, epi nou reyaktive tout bagay nòmalman ankò. Epi, ba ou jan m sot di nou deja, Radar Graphic, pa bliye ban m bri, nou konnen nimewo an deja. So, li pa parèt, li pral parèt sou ekran an. N ap sèlman ban m bri pou nou fè kòmand nou sa nou vle. Ok, à la prochaine. Yeah!